Dènye volè nan aktyalite a ke nou gen pou jounen jodi a nan bilten nouvèl nou, nou sot tande la sou zafè lajan peyi a, ki jan l ap jere, nou sot tande de wo fonksyonè Bank Mondyal ki sot pale de lajan peyi a. Kounye a, yon lòt sijè daktyalite, aktyalite politik k ap pale sèjousi, k ap bouyi nan peyi a, se zafè eleksyon nan peyi Dayiti. Èske pou tout bon vre y ap fè eleksyon pou le 7 fevriye pwochen pou yon lòt prezidan arive chita sou chèz boure a? Èske pou tout bon vre prezidan Preval ap kite chèz boure a le 7 fevriye, dat pou dat? Se de kesyon kote ke jiska prezan nou pa gen repons, men nou pral prezante yo kanmenm de entèvansyon, de repòtaj sou kesyon sa a, e se prezidan li menm, prezidan René Gaspard Préval k ap pral pale. Eben, nan sekans sa ke nou pral prezante w, nou pral rejwenn prezidan an, mesye René Préval, ki pral prezante yon delegasyon dekspè ki li menm rantre nan peyi a sou demann Nasyonzini, kote ke ekspè sa yo ap fè yon evalyasyon de sitiyasyon peyi a, èske vrèman peyi a kapab gen eleksyon nan moman k ap vin la yo. Donk, yon mise en place d'évaluation des élections par ces experts des Nations Unies. E prezidan an di ke li menm li byen kontan ke ekspè sa yo antre nan peyi a, paske li te mande pou yo te vin wè pou tout bon vre si kondisyon yo byen reyini, sitou aprè tranblemanntè 12 janvye a, nou ka konprann gen anpil estrikti nan peyi a ki kraze. Alò prezidan an te mande pou ekspè sa yo vin wè ak de je pa yo, èske pou tout bon vre kondisyon yo reyini pou yo gen eleksyon pou pèmèt nou gen yon prezidan le 7 fevriye pwochen. Prezidan pa ret anpil tan sou chèz boure a, donk li di nan deklarasyon nou pral tande la, nou pral tande la pwòp zòrèy pa nou, prezidan Préval di li menm li prale. Le 7 fevriye a l pap rete, l deside kite pouvwa a, li pa enterese chita sou chèz boure a plis jou ke 7 fevriye a. Li di l li menm, nou pral tande l la, li di ke l ap kite le 7 fevriye 2011 pou yon lòt prezidan monte sou pouvwa a. L ap eksplike poukisa. Li di ke si eleksyon pa rive fèt, si li pa kite pouvwa a le 7 fevriye pou yon lòt moun monte sou chèz boure a, sa ka kreye de pwoblèm e peyi Dayiti kapab rantre nan yon lòt kriz. Se sa prezidan an di. Nou pral tande l la, piske gen anpil deba sèjousi sou kesyon an. Gen moun ki di ke prezidan an di l vle rete, li vle alonje manda li. Antouka, ann nou swiv sekans sa a. Se te semèn pase, prezidan ap prezante nou yon delegasyon dekspè lè Nasyonzini ki vini nan peyi a pou fè yon mizanplas devalyasyon lè eleksyon. Ann nou swiv ansanm. Sa fè 23 zan ke depi ke diktati Duvalier a pati, e se 23 zan denstabilite politik. E menm si konferans New York, menm si bayè de fon yo mete de milya sou Ayiti, tan ke nou pa gen stabilite sa a, nou pap gen kondisyon pou nou devlope peyi a. Peyi a pa ka devlope on grenn jou, peyi a se pierre par pierre dans la stabilité ke l ap kapab devlope. Fò ke gen de kondisyon non sèlman pou ke les dons envesti, men fò de kondisyon tou pou ke lenvestisman prive, ki se li ki pral motè devlopman an, fò ke gen konfyans pou ke envestisman sa yo, prive sa yo vin fèt. Ò, eleksyon ki te prevwa an fevriye yo, nou pa t ka kenbe yo, nou konn poukisa. Mwen menm mwen di, si lè m ale, pa genyen on prezidan eli ki gen lejitimite, si pa gen palman, chanm bas, sena, si pa genyen de eleksyon pou mè yo, nou pral gen on vid enstitisyonèl ki pral kreye mefyans e p ap kapab gen devlopman. Nou soti nan koudeta, nou soti nan diferan boulvèsman, il faut ke fwa sa a, lè m ale, genyen enstitisyon avèk lejitimite ki pran le relais. Nou pa ka antre ankò nan on rejim de tranzisyon. E se pou sa, pou bay eleksyon ke m panse ki nesesè yo, tout la lejitimite, mwen te mande le secrétaire général des Nations Unies, Mesye Ban Ki-moon, de voye on ekip d'ekspè pou evalye dan ki kondisyon, ki lè eleksyon yo kapab fèt. E jodi a, mwen genyen le plaisir d'accueillir delegasyon sa a, delegasyon d'ekspè la, e prezidan an pral, nou sot fè on tour de table avèk li e m ap pase l lapawòl. Nous avons eu l'honneur d'être reçus par Son Excellence, Monsieur le Président de la République. Et je voudrais avant toute chose, au nom du Secrétaire général des Nations Unies, exprimer toute la compassion du système pour le drame que le pays subit en ce moment. Il s'agit d'une mission qui a été déléguée par le secrétaire général à l'invitation du président de la République. Et cette mission a pour but d'évaluer les besoins de Haïti afin de pouvoir savoir, d'une part, les conditions pouvant permettre la tenue des élections générales dans les délais constitutionnels, mais également pour voir ce que le système des Nations Unies pourrait apporter comme appui au Conseil électoral provisoire, au gouvernement et à tout le peuple haïtien pour la tenue de ces élections libres et transparentes. La mission est composée de plusieurs entités des Nations Unies, mais également de plusieurs experts, notamment un expert en droit constitutionnel, un expert s'occupant de l'enregistrement des électeurs, un expert pour le budget, un expert pour la délimitation des circonscriptions électorales et un expert chargé de la logistique. Bref, l'ensemble des aspects techniques des élections. Et nous pensons, après l'évaluation des besoins, essayer de faire des recommandations qui permettront aux autorités compétentes de Haïti, mais également au secrétaire général, de prendre des décisions permettant la bonne tenue de ces élections. Nous sommes ici pour 2 semaines et la mission va prendre fin à la fin du mois, c'est-à-dire le 30 avril prochain. Et nous comptons également ne pas rester seulement à Port-au-Prince, mais nous allons aller à l'intérieur du pays pour nous faire une idée réelle des réalités afin de faire des recommandations qui sont idoines pour l'appui que nous pourrons apporter au pays de concert avec d'autres structures internationales, comme notamment l'Organisation des États américains, le NDI, AFS, CARICOM, toutes les organisations internationales qui ont l'habitude de soutenir de façon que nous puissions travailler de façon intégrée et apporter à l'État haïtien l'aide dont il a besoin pour des élections libres et transparentes. Je vous remercie infiniment. Merci. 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 Zanmi telespektatè, se sou dènye nòt nouvèl sa ke n ap rive bout avèk aktyalite pou jounen jodi a. Nou swete ke w te pran plezi swiv dènye sekans aktyalite ke nou te gen pou ou. Yon lòt fwa ankò, n ap raple w ke se gras a la Parfumerie de Barbara ke w kapab arive jwenn nouvèl sa yo antre jouk anndan lakay ou. Se gras tou avèk salè nouvèl nou nan lakou peyi Dayiti, nan Pòtoprens, ki ap fè yon travay ki pa fasil. N ap di yo mèsi anpil a tout korespondan nou, a tout salè nouvèl nou ki li menm de Pòtoprens pèmèt nou jwenn nouvèl pou n pote yo ba ou jouk anndan lakay ou, alèzeman alèz. Yon lòt fwa ankò, nou mande w pou nou sipòte Télé Image e pou nou sipòte la Parfumerie de Barbara, nou konn kijan pou n fè l. Se vizite nou nan 1935 nan Grand Avenue, la nan Baldwin, nan Long Island, oubyen si nou sou entènèt n ap gade emisyon sa a, silvouplè pa ezite fè yon ti vizit, achte, chwazi achte, n ap achte des articles de qualité, de très bons parfums français ki soti nan vil de Grasse, ki soti a Paris, des produits cosmétiques pou cheve nou, pou fè cheve nou bèl, medam. Epi pa bliye krèm mirak lan li menm tou k ap fè anpil mirak pou anpil moun. Nou menm tou mesye, krèm mirak sa ka fè mirak pou nou. N ap chwazi, n ap achte sou entènèt, epi se fason pa nou pou n sipòte emisyon sa, pou n pèmèt ke n pote bilten nouvèl sa ba ou jouk anndan lakay ou avèk tout rès pwogramasyon Télé Image yo. Non pa m se Valerio Saint Louis, bilten nouvèl sa fini, li rive bout se vre, men emisyon an poko fini, n ap pran poz lè nou retounen, n ap vini pou nou rapousuiv e pou n mete fen a edisyon nouvèl nou. À tout à l'heure. Pour marquer d'une touche spéciale les moments qui n'arrivent qu'une seule fois dans votre vie, tels que votre mariage, la première communion de vos enfants, baptême, fiançailles, anniversaire, Sweet 16, vous avez certainement besoin de l'expertise des professionnels de Téléimage Production qui vous garantissent un service de première classe, avec une attention particulière et surtout un prix abordable. Téléimage Special Package pour seulement 2999 $ pour les services de vidéographie, maître de cérémonie et DJ. Mezanmi, Téléimage parèt avèk yon special package kote ke tout moun ki pral marye ap kapab save sou pri videografi, maître de cérémonie, DJ, foto ak limouzin. Pou sèlman 2999 $, w ap kapab marye, antre legliz, fè bèl resepsyon maryaj ou san pwoblèm. Téléimage Special Package pou sèlman 2999 $ pou videografi, maître de cérémonie et DJ. Rele Téléimage depi kounye a la pou plis enfòmasyon pou n ka benefisye de special package sa nan 516 805 54 10, 516 868 35 30. Télé Image Special Package, kote ke Télé Image Production ap desèvi w avèk klas, pwofesyonalism e li garanti w satisfaksyon. Télé Image Special Package.